Mwen sanzave sa a, m wè kòmsi pou li menm, li dwe konnen lekòl la se pou li. M pa konn si se anfème l anfème klas la. Tout timoun yo fini, li chita la nan yon sèl klas. Oh, oh. Ah, m gon twalèt la wi, bawon sa pa sou lekòl. Ban m wè si m jwenn yon kaye nan valiz ay la. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Li pa sou lekòl, se sèl li, m pa konn si se anfème l anfème lekòl la. Sa Doubse gen lap vini tchang tchang konsa a? Yo nèg an nan pwoblèm nèg gade nèg. On sèl kaye m gen ladan m fè tout nòt yo nèg. Yo pran kaye yo voye lekòl la nèg mwen vin kontan manman m nèg gade. Manman! Men yo vole kaye a. Yo vole kaye a? Men yo vole. Kòman yo vole la? Direktè a wè m pa p ekri li flanke m deyò. Ou pa p ekri flanke w deyò? Ou pa sou lekòl. Mwen m pa te konnen ou pa te, si w te gen de, m wè sa pa janm, li pa gon mak, yon paj ladan ki ekri mwen m te gen nan twalèt m t ale m pran l bay nan twalèt. Kòman w nan twalèt la? Ebyen se sa, ebyen wi. Eh, sa sa Al chache, m kòman pou m al chache l la? Kòman m al chache l la? Eh, pran, tounen yo tounen m pou lekòl. Tounen yo tounen. Lè m te vin la lekòl, lekòl pa t lage non. Li pa gen yon ekriti nan yon paj menm mwen m konnen se bezwen w pa bezwen m al nan twalèt. M pran m al nan twalèt. Ou pran m nan twalèt. E kòman? Ou kòb ou konn ban m achte yon blòk ase. Eben ou mèt al achte yon blòk, se pa yon blòk pou achte non, yon kès. Maten Douse ponkò vini, men aswè a m ap pare pou li, m ap wè yon bèl ti grenn aki. M konnen depi li pase, li parèt, li wè lajan, li p ap rete san li pa mande lajan, san li pa vole lajan. M ap pare pou li. E sa nèg Douse a gen l ap ri konsa a? Nèg m nan pwoblèm nèg gade. On moun di m konsa dyaspora voye kòb pou granmoun nan. Depi yo voye kòb pou li, lajan atè, lajan rete nan lakou a. M renmen lakou sa a. Je t'aime cette lakou. Granmoun! Granmoun! Li la, li gen kòb, la enpoze l. Granmoun! Granmoun! Kòman w ye? Ou poze? M poze, tèt anfòm. Sa k gen menm? Enben nou la. Ou poze? Sa k gen menm? Mwen depi maten m pa gen kontwòl ou. M pa gen kontwòl ou depi maten non. Depi maten. Oh, oh. Kòman bagay yo ye menm? M konnen. Poze? Oh, oh, pa fè sa. Eh. Afè di. Oh, oh, afè di. Kòman ye? Oh, nou la. Poze. Gen lè w pa fè anyen. Kò. Kisa m. Fò mete pòt nan kay la. Ah. Fò mete pòt. La manke chanbwann, tout bagay sa yo. Yo men yo poko gen se kòb pou gen pou fè yo, wi. Wi, wi, sa. Wi. Ou te fè cheve? Oh, oh. Sa w di m la. Ou fè cheve? Fè cheve, kòman fè cheve a? Enben grann, m ap ay lekòl. Lekòl? Non, m bliye jodi samdi, eskize m. M gen lekòl. Sa w ap ay fè? Hen! W ap veye kou. Ki kou m ap? Enben, m ap veye, w ap veye m konsa m ap veye w tou. Gwo choz ki fèt. Tout pakèt yo gentan an mouvman. Bon, mwen ti gason m pè pou ou, wi. Pou ki grann? Oh, oh. Bon, men ki lè yo poko leve, tout lannwit m tande w nan telefòn tchit, tchit, tchit ak jenn fanm. Sèlman lè yo gwòs ou ap ma wè w. Boul pakèt yo ap mache la, grann. Hein? Tout pakèt yo an mouvman la. Wi, oh, e kòman? E ti pwason? Wi. Sa pa gen yo piti konsa? Oh, oh. Ye ti. Kwè ti marinad. Banm nan. An grann. Ah. Jou m mare grann nan, e mou, wi. Sa w di la? Ay, li cho. Men, pou ki rezon? Hein? Pou ki rezon pou yo la? Poukisa m ap fouye yo? Grann. Bon. Ah, ou douse m pè pou ou. Ok, grann. Oh, oh. M pè pou ou. Men. Kisa l ye? Kisa w ap di m la? Ki bon koze ou gen pou di m? Antouka, lè m wè kat pwason m ap dole. Kat pwason? Antouka, lè m wè wi. Lè m wè kat pwason. En. Ah, hein? Lè m wè kat. De. Lè m wè kat m ap dole. Poko. Lè m wè kat, non. Ey. Twa. Lè m wè kat, mèt tann. M ap pran yon bon, m ap tann ou. Ou te mèt manje tout, m ap tann koze. Mwen renmen mwen anpil. E koze a sa? Ki kote l ye? Mwen renmen w anpil, wi.